Bonswa, bonjou. Yon ti mesaj tou kout. Ou wè sa w ap gade la, se imigasyon k ap ranmase moun. Gwo jodi mèkredi a. Y antre nan yon lopital, yo pran mi moun ki gen timoun, mi fanm gwòs. W ap gade yo byen. Ou menm k ap sòti kounye a. ¿Sabes lo que me duele? Cuando yo vivía en mi país, eso de racismo, yo nada más escuchaba eso en la televisión, yo pensaba que eso era mentira. Yo pensaba que eso era una palabra como rara para mí, racismo. Yo pensaba que eso era hasta mentira. Yo no sabía que ver una gente que es negra o menos que, o más oscura que tú y pensar que esa gente es menos que tú simplemente por eso. Yo pensaba que eso no existía en la cabeza de la gente cuando yo era un niño. Pero cuando yo me di cuenta de que yo no podía cenar con ella simplemente porque yo soy dominicano y yo tuve que pasar un 25 de diciembre solo en mi casa. Yo me di cuenta que el racismo es de verdad, loco, ¿oíste? Yo me di cuenta que eso existe. Entonces, en mi país, yo soy un dominicano más, pero en Estados Unidos yo soy lo que es un haitiano en República Dominicana. Y por eso me duele cuando yo veo un dominicano que habla mal de un haitiano. O cuando dicen, no, República Dominicana es bendecida. Mira cómo no le pasó nada. Y Haití le pasó un temblor, o le pasó un... Eso me duele. Porque después de viejo, aquí en Estados Unidos, fue que yo me di cuenta. Èske w tande sa misye ap di a byen? Li di w konsa, sa fè y mal lè y wè yon Dominiken ap pale de yon Ayisyen mal nan tè a. Mezanmi, sanble se bliye Bondye bliye nou. Paske se nou menm ki soufri plis nan tout nasyon. Se nou menm ki pase plis mizè. Kounye a nou fin tande, nou fin wè mesaj, ann al ri kounye a. E ki mizik ou renmen danse? Mwen men e pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avèk. E sa vle di ou konnen mizik sa pa kè wi. Èske ou ka fè yon ti chante l pou nou la? Wi. Ann ale, ann ale louko. E pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avèm. Di m kiyès ou pral twouve sa ki pa bon an pa egziste. Si m gen yon fi ke m pa sa twouve, m ka kriye wi nèg, se pou rezon pou voye m jete. Konnen lavi a genyen revè, kouri lavi tonbe larivyè. Fwa sa se mwen k ap deside l. Bon zanmanm wi nèg. M ka chante wi nèg. Pinocchio. Malgre mizè mwen, se ou k te bò kote mwen. M te pale avè w wi nèg. E poukisa w kriye la Lokyou? Mizik la touche w anpil? Non. Wè mwen bòs, Sent Merite, se yon lwa m renmen anpil. Se vre wi nèg. Wè gen nèg ap limen balèn. Bon.